Salut à tous et bienvenue sur À l'œuvre TV. Nous sommes présentement dans l'Institut français en Haïti, dans le cadre du concert La musique, une boussole pour les jeunes Haïtiens. Après un mois d'accompagnement artistique, mesdames et messieurs, aujourd'hui c'est le jour J. Plusieurs artistes issus de différents quartiers de la capitale seront sur la scène de l'Institut français en Haïti. Et nous, on est là, évidemment, pour vous présenter les moments forts de ce spectacle. Nous allons rencontrer des artistes, des personnalités et partager avec vous l'impression du public. Restez branchés, nous serons de retour dans un instant. Depi nan lòj la, m te trè strese, men aprè m vin antre nan anbyans lan, depi lè premye moun nan te fin pase chante epi a tout bagay te vin oke. M antre nan anbyans lan epi bon, m lage. M renmen mizik, m viv de mizik, mizik rasire m. Kòman m ka di sa? Mizik fè pati de mwen nan yon sans. M pa konnen kisa k ap vini, men depi se tout sa k ap vini ki gen rapò avèk mizik, bèl mizik, bon mizik, je suis partante. Men pèsonèlman, m pa gen anyen ke m prevwa fè, si m ka di sa konsa. Nou emu paske piblik lan te reyaktif. Piblik lan te reyaktif e nou konnen apre anpil travay, donk rezilta devan nou, donk nou emu, so se rezilta travay nou kanmenm. Preparasyon an se pat difisil paske timoun yo, yo adapte fasil, se de pwofesyonèl kanmenm, si m ka di l konsa, malgre anpil nan nou se premye fwa n ap fè sèn, men se te pratikman yon moman de konesans. E erezman n te gen Maestro Johnson la ki te pou gide nou, epi vwala, donk, rezilta, jodi a ou wè rezilta a. Se yon eksplwa vrèman, se bon mo a sa. Ou pran yon pakèt jèn ki fè sèn, anpil nan yo fè sèn pou la premyè fwa yo fè sèn. Gen ki nou abitye chante ansanm, men chante an gwoup pou mete tout moun sa yo ansanm. E se pa sèlman moun k ap chante yo, ni enstrimantis yo tou, se moun ki fè sèn, se apèn si, yo konn ka konn jwe legliz, men gwo sèn konsa yo pa abitye fè sèn sa yo. Pou yo jwe ansanm, aprann mizik yo pandan 1 mwa sèlman, vrèman se yon eksplwa, e m te kontan travay avèk yo, se yon pakèt jèn ki chaje talan. Se yon bagay ki mande pou nou fè l pi souvan. Se te vrèman yon bèl eksperyans pandan mwa sa a. Ou konnen n ap viv nan yon peyi, pa gen lwazi, pa gen anyen, jèn yo livre a yo menm. Men pandan mwa sa la, yo vin la, yo manje, yo chante, yo aprann, e yo tounen yon fanmi nan yon mwa, e yo tounen yon fanmi. Se te vrèman yon bèl, bèl eksperyans. À vous la scène, se bay yon lòt dinamik nan sosyete an, e bay jèn yo yon lòt, yon pòt de sòti, yon moun ki gen talan, ki gen yon kote yo ka vini, pou yo ekspoze talan yo, e ki pral debouche sou lòt bagay. Se pa sèlman konsè n ap fè ak yo, nou gen pwojè pou n fè albòm avèk yo pi devan. Nou pa sèlman fè yon konsè nou kite yo, men n ap ede yo grandi, kwa. Se sa. Mwen menm, a chak fwa m gen chans pou m chante, m kòmsi m santi se dènye fwa m gen pou m chante. Donk, mwen bay tout mwen menm, e se kapab fè mesaj la pase tou. Donk, se te yon melanj lajwa, yon melanj fristrasyon sa k ap pase nan peyi yo tou. E ki lòt sa ki te nan mwen ankò? Se tou, m kapab di te gen yon tristès tou. Yon tristès, kòman m ka eksplike sa? Se pa rapò avèk jan sa ye nan peyi a kounye a. Donk, nou menm ki jèn, m panse ke sa touche nou anpil avèk sitiyasyon frè nou ki isi, sitiyasyon frè nou tou ki aletranje fason yo ye.